Bonswa, bonjou tout moun, byenveni nan yon nouvo videyo. Sa se twazyèm pati, ok, nan videyo a kote mwen te di nou konsa apre, m ap kontinye penyen tèt mwen ansanm avèk krèm peny sa ke nou wè nan menm ki se yon krèm peny Afro Love, ok. Sa se apre mwen te fin koupe cheve m, apre sa m pa t vle pou videyo a te pi long, ebyen kounye a n ap kontinye kote m ap penyen pou nou kapab wè kòman cheve a ye lè l penyen, ok. M ap itilize krèm peny sa, ki se yon krèm penyen ki idrate cheve anpil e konsa li nouri cheve, ok. Men moun w ap penyen ou kapab itilize kenenpòt krèm penyen ou genyen oubyen ki fè cheve w. Byen mwen menm m ap itilize sa. Apre sa m ap penyen cheve yo de dwèt. Krèm penyen sa se yon krèm penyen ki pwès anpil, ok. M ap mete l, apre sa m ap penyen l. Nou wè kòman pwent cheve a ye, gen kote nou wè ki swa toujou, ok. Apre sa m ap penyen l an de. Toutan m ap mete krèm penyen, m ap pase men m, m ap penyen l ansanm avè men m lè m santi cheve a swa. Apre sa m ap divize l, mwen trese l an de. M ap fè sa nan tout cheve m. Apre sa pou nou kapab wè rezilta. Ou menm ki vini sou chanèl la premye fwa ki poko abòne, m ap di w abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou lè m fè yon videyo pou kapab resevwa notifikasyon an, ok. Apre sa m ap kontinye penyen, ok, m ap fann cheve, apre sa m ap aplike krèm penyen an. Apre sa m ap penyen, nou wè kòman cheve a gen anpil dlo. Ou menm lè w ap penyen, si w pa renmen pou cheve a mouye anpil, pou li ka sèch pi rapid, ou pa bezwen penyen l avè anpil dlo konsa. Pa m nan li menm, apèn mwen fin lave cheve m, sa k fè nou wè dlo a ap koule sou mwen konsa. Apre sa mwen tou pwofite mwen penyen konsa. Paske lè m fè l sa, cheve a pi molas, li pi fasil pou mwen menm, lè konsa li pa kase anpil, ok. Men ou menm si w pa renmen pou cheve a mouye konsa, ou kapab seche l, retire l enpe dlo ladan ansanm avè yon sèvyèt. Men mwen menm mwen renmen l konsa. E konsa tou lè w penyen ansanm avè anpil dlo konsa, cheve a pran plis tan pou l kapab sèch. Men se sèl penyen m ap penyen, lè m fin penyen m p ap detrese yo ankò, m ap kite yo konsa avè de ti dwèt la, ok. Se konsa, nou wè kòman pwent yo ye, pwent yo vin sòti yo pi fen pase rasin nan, ok. Sa k fè sa, se paske nou konnen nan longè cheve a toujou fè te pase ladan, e sa k fè nou wè l pa gen anpil volim menm jan ansanm avè rasin nan. Nou wè rasin cheve a pi founi, ebyen se sa k fè sa, ok. Apre sa n ap wè rezilta a. Nou wè kòman bò sa mwen deja fini. Mwen pa fè yo piti, mwen fè yo gwo. Paske m p ap detrese yo, m ap kite penyen an konsa. Ou menm ki renmen videyo a, m ap di w abòne e pataje l, ok. E ou menm ki bezwen ba cheve w swen natirèl, ki bezwen yon chanèl pou kapab swiv, ou kapab swiv nou nou menm. Tout sa ke mwen fè, m ap toujou pataje ansanm avè nou e m espere ke nou renmen videyo a, like videyo a.